paske m pa konnen se kounye a m ap vin. M konnen ou menm ou gentan soti wi. Ou pa wè m cheri, menm djakèt m pa gen, m ta prale cheri. Ou menm ou bon pou afè fredi. E vre? Wi, piga w mize non. Ok. De tout fason, ban m Piga m nan kontan avè w. Ban m gade sa k manke m talè. Podyab manman, an m gen tout bagay, m p ap mize non, m annik achte sèl tchouleta m vini. Ye Jim, sa k gen la? Non, sa k ap fèt man? M pa nan kontwòl ou non. Ah monchè, nèg la, ou konnen, nèg pa ka soti men. Koze sa k bon? Yeah, sa k regle men? Sa k regle men? Sa w fè la? Ah monchè men. Ou pa, monchè fredi a, ou pa ka pa pare djakèt ou. Ah monchè, ki moun malfitra papa? Kote w ap bay konsa men? Ah men nèg poze men, monchè, madanm mwen soti la men, m oblije pas pran ti grenn la men, m pral tcheke la pou m tounen rapid men. Toujou move men, se sa papa. Li byen pase papa. De tout fason men. Mwen ma vid wi. Yo, ban mwen WhatsApp n ap pale men. Pa gen danje, pa gen danje. One love. Yeah, yeah, yeah. Baby, men kay la. Chanm nan bèl wi. E vre? Wi, chanm nan vrèman bèl. Chak jou ap plen, m pa mennen w lakay mwen. Jodi a li. M vrèman kontan wi. Ou konn kay la wi. Lakay ou cheri, ou mèt ouvri kò w la, fè sa w vle. Ya, lakay ou. Wi. M byen dakò. Waw, gad jan madanm mwen bèl mesye. Mèsi. Cheri, kisa w vle wè la menm? Ou mèt fè sa w vle. Ouvri kò w non cheri, e pa fèmen. E pa fèmen bebe. Ouvri kò w fè sa w vle. Se toujou konsa. Oh, TJ fit Raymond. Bebe, m t anvi wè w cheri. Mwen menm tou wi. E vre? Wi. Ou vini nou. Oh. M pa bon pou m met sa la. Mezanmi gad jan madanm mwen bèl. Sèl mwen di w pa gen madanm. Ah cheri bon ki bagay afè madanm sa yo ek madanm mwen cheri. E vre? Wi ki lòt madanm mwen gen. Imajine w gade m ta gen yon bèl fanm konsa nan men m m tap chache pwoblèm. Atche. Jan nou raketè nou menm deyò sa. Non ou gade dènye mizik sa soti a deja? Non. Non m poko gade l non apèn mwen wè l la. E vre? Wi. B. M pa ka di w konbyen tan m t ap tann moman sa rive non. E vre? Wè. Ou kwè sa? Wè. Mwen menm tou wi. Paske chak jou ou toujou ap woule m, ou toujou ap di m. Non, se pa woule m, m konnen nou menm gason nou pa serye. M konnen nou pa serye. B. Ki moun k ap frape la? B, tann mwen m gen yon kouzin mwen m ap viv ansanm avè l. E vre? Wi. Ebyen jodi a m ap tou fè konesans avè l. Non B, non B, paske kouzin mwen an jalou. B la, B la, kouzin. Jalou kisa? Se pa li menm. B, leve, leve cheri. Non, m ap tou rekonèt li se pa kouzin mwen ki ap. Non, non, non. Kisa? Pou kisa? P la, P la, P la, P la. P la pou kisa B? Oh. On bagay vin chache. Non, trankil. Jodi a m ap rekonèt kouzin nan. Non. Ah, pou kisa di? Non, ok. Pa enkyete w, vini m ranje w pou kouzin nan. Vini m ranje w. Non, non, vini m ranje w. E kisa pou m fè, B? P la, P la m di w. Poukisa w konprann mwen non cheri, ou pa renmen m non cheri. Dakò. G! Bon pou zòlòkòt la, m bliye bous mwen. konnen cheri, m te kouche, bebe. M te gentan fè yon ti dòmi, bebe. Ki mak ou vini bonè konsa, bebe? M bliye bous mwen paske fò m pran. Fin achte, lè m gade mwen m pa gen anyen lajan sou mwen. Ou pa gen lajan, cheri? Wi, ban m ale pran bous la. Tann mwen bebe, sa w prese konsa? M prese cheri, paske fò m tounen pou m vin fè manje, m prese. Oh, bebe, ou pa prese konsa, cheri. Sa w gen, m sispèk. Sa, ah, se sa m sispèk la, sa kote bous la ye la, bebe? Kote w pral soti tou, m wè w abiye. Bon, kouche m te kouche. Lè w vini, m panse w gen moun avè w, m met rad la sou mwen, cheri. Wi, bous mwen. Ki bò l ye la, bebe? Ah, wi, men. Ala bous ou ye, bebe? M p ap mize, kounye a m ap tounen. E vre? Wi, kounye a m ap tounen. M wè w sispèk. Ah, al ansanm avè w. Kot telefòn ou? Al ansanm avè m, men telefòn mwen nan pòch mwen. Non, ou pa bezwen ale, m p ap mize. Ou p ap mize, cheri? Non. Ok. Merde! Gad kote m te manke cho sa! Cheri! Baby! Baby! Vini! Kisa? Oh, genlè w dòmi cheri? Genlè m dòmi? Sa w fè m la di mwen? Kòman sa m fè w la baby? Malgre m vini la. Ah baby, sa byen pou nou de. Sa byen pou nou de. Byen pou nou de. Bon pou kiyès? Sa w fè m la? Kisa w pral esplike m la di mwen? Non, kisa w pral esplike m la? Baby, pa goumen avè m baby. Baby, pa goumen. Wi, di mwen. Ou pa jwenn mwen ankò. Dja. Pa gen pwoblèm. Ok, non, non. Baby, pa ale. Ou p ap janm jwenn vizaj sa ankò. Baby. Pa ale cheri, pa ale. Non babe, chita babe. Nou ka regle sa babe. Nou ka regle sa. Non, pa gen anyen n ap regle. Poukisa baby? M ap tou di w li. Pa kenbe menm. Poukisa? Aprè de jodi a, pa janm rele m nan telefòn ankò. Lè w wè m nan lari, fè tankou w pa t janm rekonèt mwen. Pa mete pye w lakay mwen, oke? Si w gen malè, ou wè m nan lari, ou pral pale ansanm avè m, se pou dega w li ye. Pa ale babe. Ret a madanm ou. Kyèt mesye. Mesye, pa pito m rele manzè. Ke manzè ap padone m menn. Alo cheri. Kòman w fè sanwont konsa m pa di w pa fout rele m ankò? Oh! Kèt mesye, manzè kontinye ap di mo toujou mesye. Shit. Bip Studio Record. Lanmou, chak moun konprann li jan yo vle. Se sa k fè nan relasyon yo abize li jan yo vle. Lanmou bèl, se lè nou chak konprann lòt, se lè nou chak pran swen lòt. Bebe di m non kote w te ye, ou pran tout tan sa pou w vini. Nan kè m ou mete yon souri, ou prezan jiska lenfini. Fò m di w tou, depi lè w la fò m pa fè staj nan vi m ankò. Ou tèlman byen jere m pa bezwen lòt fanm nan vi m ankò. Lè fin ankò, m pral fè w viv tout sòt dezi ki genyen. M ap gate w ak love pa m, w ap gate m ak love pa w. E relasyon n p ap gen plenyen. Tout sa ex ou pa t fè pou ou, se yo m pral fè pou ou. M pral fè w viv tout bèl moman ou konn wè nan sinema antre fi ak gason. Fè madanm ou bèl. Fè madanm ou bèl. Trete l tankou rèn. Trete l tankou rèn. Fè santi li bèl. Fè madanm ou bèl. Fè madanm ou bèl. Fè madanm ou bèl. Trete l tankou rèn. Trete l tankou rèn. Fè santi li bèl. Fè madanm ou bèl. Se nòmal pou mwen fete, plis ke dizan m t ap chèche, ou retire m nan vi kafe, ou retire m nan sanzave, se pou sa menm m ap konfese. Jodi m ex ou t ap maltrete w, ebyen konsa m t ap mal pase tou. Lè w pral nan shop kounya, se mwen k pou chwazi rad la, m ap la pou ou nan lanmou, ni nan moman blag. Lè nou pral fiyanse bebe se mwen k pou chwazi bag la. Ou deja anndan kè m menm yon jou pa panse m ap vag. Chak jou m ap mennen w sòti, chak wikenn nou pral nan party. 14 fevriye m pral benyen w nan chokola, ansanm n a danse twoubadou, mennen w nan Tropicana. Tout moun pral sezi wè sa, madanm mwen tèlman bèl m ap tou di nou l rele Ana. Fè madanm ou bèl. Trete l tankou rèn. Fè l santi li bèl. Fè madanm ou bèl. Fè madanm ou bèl. Trete l tankou rèn. Fè l santi li bèl. Fè madanm ou bèl. M fyè kounya mwen jwenn fanm pa mwen an. E m jwe sou sa, li se fanm pa mwen an. Se mwen k avè l, blòdè repanse. Depi m avè l, m pa pè depanse. Hey, li pwomèt mwen l ap pran swen ak kè mwen. El di m doudou, ou mèt livre m kè ou. Baby, mwen fin fou pou ou. Bip Studio Record.